Bondye beni nou. Nou pral pataje lapawòl Bondye avè nou pandan 2 minit. Nou pap dire anpil. E avan nou kòmanse, nou pral bese tèt nou pou nou lapriyè. Paske se Bondye, se li k chemen an, se li k wout la. Selè se Pè an Jezikri, Papa m ki anlè, k anwo nan syèl la. Nou di w mèsi, nou remèsye non w pou sa w ye, pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou, Pè de glwa. Mèsi, Seyè, Papa cheri m nan, pou jan w pwoteje nou, pou jan w gade nou, sekirize lavi nou, Pè. De tout pakou nou fè, Senyè Dye Toupwisan, ou pwoteje nou, gade nou. Senyè Dye, ou veye nou lè n ap dòmi, Seyè, lè n kouche nan kabann nou, Pè de glwa, ou toujou la bò kote nou, ou pa lage nou pou yon segond, Pè. Seyè se Pè, maten an, nou flechi jenou nou devan nou, Pè de glwa, pou nou remèsye w kòm yon gran, kòm yon fidèl, kòm yon reyèl. Seyè se Pè, kote nou pral pataje lapawòl ou avèk frè e sè nou, Pè de glwa. Ke nou mande w, Seyè se Pè, nou menm nou pa konn sa nou pral di a, se ou menm k ap itilize nou, se ou menm, Pè de glwa, k ap met lapawòl ou nan bouch nou pou nou pataje avèk pèp ou a, Papa. Ke nou mande w, Senyè, ou va kouvri nou, ou va sele nou, ou va barikade nou, Pè de glwa, Papa cheri nou an, pou nou di sa n ap di a depan de ou, men l pa depan de nou, Pè. Ke nou mande w, Papa, pwoteje nou, ba nou fòs, ba nou kouraj nan chemen an, paske chemen an li pa fasil, Seyè, men avè w, Pè de glwa, tout bagay fasil, Papa, paske nan pawòl ou di, Seyè Dye Toupwisan, ou se chemen e lavi ki p ap janm fini an. E Senyè, nou vle swiv ou nan chemen sa, nou vle mache nan chemen sa pou nou rankontre avè w, Pè de glwa. Ke nou mande w kenbe men nou, pwoteje nou, gade nou, sekirize lavi nou, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Frè e sè dans le Seigneur, ke lapè Bondye avèk nou. Maten an la, nou pral pataje ti moso pawòl sa ansanm. Kote nou pral fè yon kout lekti pou ou nan Jan 14, vèsè 5 a 6. Li di w konsa ke nan vèsè 6 la, ann pran vèsè 6 la. Li di w Jezi se chemen e lavi ki p ap janm fini an. Mwen menm, sa m ta renmen pataje ansanm avè nou jodi an, gen anpil moun ki pa kwè, ki pa konnen Jezi se chemen e lavi k p ap janm fini an. E depi w fè chwa sa a, ou fè yon bon chwa. Depi w vle swiv Jezi, ou vle mache ak Jezi, pa gen anyen ki ka bare w. Paske Jezi devan, Jezi dèyè, Jezi agoch, Jezi adwat. Ke Sentespri an li menm, li sele w, li barikade w. Ènmi an te mèt fè tantativ, te mèt fè sa l ka fè, men li pa ka rive atenn ou, paske Jezi avè w. Paske li di w, mwen se chemen e lavi ki p ap janm fini an. E li rive pi lwen ankò pou l di w konsa ke, si ke w pa pase nan mwen, ou p ap ka jwenn Papa. Paske li se chemen an. Depi w rankontre ak Jezi, ou rankontre ak Papa a. Depi w jwenn Jezi, ou jwenn Papa a. Paske tout sa Papa a di, se li Pitit la di. Depi w antre nan Jezi, ou jwenn Papa a, ou tou jwenn sali an. Ou tou jwenn sali an. Paske li di w konsa ke pèsonn, pèsonn pa ka al jwenn Papa a san li pa pase pa mwen. Ki kote w prale ou menm? Nan ki chemen w ye? Ki chemen w ap swiv? Èske w vle swiv mèt ou a maten an? Èske w vle mache avèk Senyè a maten an? Èske se li k se chemen w e lavi k pap janm fini pou ou a? Frè m ak sè m yo, si w wè ou pa nan chemen sa a, Chemen ki bay lavi a. Ki kote ou pral pase letènite ou? Ki kote lè Jezi vini? Ki kote ou pral pase letènite ou? Nou menm, nou. Si n pa fè volonte Mèt la, volonte Senyè a. Se pou sa, wi, men li te pran, yo te kloure l sou kwa a. Se pou sa yo te kouwone l avèk pikan, yo te ba l vinèg, se poutèt mwen menm avè w, li te mouri pou peche nou yo. Èske w kwè w konnen chak peche w fè nan lavi, se kloure w kloure Jezi sou kwa a ankò? Ou pa kwè sa? Èske w pa kwè sa? Chak peche w fè, èske w panse, ou pa panse w konnen ke se papa w retounen kloure sou kwa a ankò? E l te mouri pou peche nou yo. Li te pran tout peche nou yo. Frè m ak sè m yo, bien-aimés dans le Seigneur, swiv Jezi. E si w fè chemen sa, ou pa ka echwe. Si w fè chemen sa, ou pa ka echwe, paske w fè bon chemen an. Ou nan vrè verite a. San Jezi, pa gen anyen ou ka fè. M pa di w vin pran Jezi ou pap mouri non, non se pa sa m di w. M pa di w vin pran Jezi ou pap malad non, non se pa sa m di w. M pa di w vin pran Jezi w ap gen machin, w ap gen kay, w ap vwayaje, w ap gen viza, w ap fè patou kote nan mond lan, non se pa sa m di w. Vin pran Jezi, lè w mouri pou konn ki kote ou pral pase letènite w. Pou ta wè w ap sibi isiba, epi lè w rive nan, lè w pral, lè w rive nan syèl la, pou al nan lanfè, non, m pa vle sa. M vle pou nou tout al chita adwat Papa, bò kote Papa. M vle pou nou tout sove. M vle rachte nanm pou Papa. M vle pou nanm mwen sove, pou nanm mwen sove, pou nanm ou sove. Pou nanm madanm ou sove, pou nanm pitit ou sove, pou nanm frè ou sove. Pou nanm vwazinaj ou sove. Atravè ou menm k ap swiv Jezi, pou konpòteman ou gen nan Jezi, menm ongan ki bò lakay ou ap konvèti sou mach ou, sou langaj ou, sou konpòteman ou. Paske depi lò li di, a sa son vrè sèvitè Bondye. Frè m ak sè m yo, ou konnen depi souvan, se konpòteman nou nan levanjil, nou menm, mwen menm, ou menm, ki fè vwazen, vwazin nan pa janm aksepte Lesenyè kòm sovè li. Se jan nou konpòte nou wi. Men, imedyatman nou konpòte nou menm jan Bondye vle nou konpòte nou an, Bondye vle nou mache a, li vle nou swiv li nan chemen an, li vle nou mache nan chemen dwat la. Ou konnen tout moun nan katye bò lakay ou tout ap konvèti wi. Tout pral jwenn mèt la wi. Paske li wè Bondye a nan ou. Li wè Sentespri a nan ou. Frè m ak sè m yo, silvouplè, silvouplè, m sipriye w, asepte Jezi kòm Sovè. Ou p ap regrèt non. Ou p ap regrèt dèske w asepte Jezi. Ou ka egrèt dèske w asepte Jezi two ta. Men, ou pa ka regrèt paske w asepte Jezi kòm Sovè. T ap di se konsa Jezi a te gou? Si m konnen depi tann dat sa, m te gentan asepte Jezi. Men, ou potko jwenn yon moun ki te pou pale w de Jezi an. Ou potko jwenn yon moun ki te pou esplike w kòman Jezi an ye. Frè m, souple, m sipriye w, swiv Senyè a kòm Sovè w. Swiv li, pou w pa pèdi nan wout la. Depi se li w ap swiv, se li k ap kenbe men w pou jiska lafen di mond. Ou swiv Jezi, ou p ap pèdi sou wout la. Swiv Jezi. Jezi se chemen e lavi k p ap janm fini. Jan 14, vèsè 6. Swiv li. Ou p ap regrèt. Ou p ap pèdi, zanmi m. Ou p ap pèdi. Non, ou p ap pèdi nan wout la. Ou p ap pèdi. Avè w m ap pale, ou menm avè w m ap pale. Ou p ap pèdi nan wout la. Dèske w fè chwa sa a, ou pa ka pèdi nan wout la, paske w gen yon mèt k ap mennen w, ou gen yon gid ki gide w, ou gen yon men k kenbe w sou wout la, menm ke lè pye w ta vle glise, men l kenbe men w pou n fè wout la. Amèn. Kenbe men w pou n fè wout la. Paske w gen yon men fò ki kenbe w. Gon men k kenbe w sou wout la. Avè w m ap pale, ou menm. Swiv Jezi. Dèske w swiv Jezi, ou pa ka pèdi nan wout la. Ou swiv Lesenyè Jezi, ou pa ka abandone nan wout la. Paske w gon men sou ou. Ou gon men k sou ou, men sa a, se men Letènèl dèzame. Men sa a, se men sa a k gen so Sentespri. Se men sa a k ap mennen w nan syèl. Frè m, sè m, souple, fè chemen an non. Ou p ap regrèt non, ou p ap pèdi non. Si n te plis itilize rezo sosyo yo, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, tout nèt, tout rezo yo. WhatsApp, nou t ap pale de Jezi, t ap gen plis nanm ki sove. T ap gen plis nanm ki vin jwenn Jezi. T ap gen plis nanm ki sove anba grif dyab la. Dyab pa t ap gen pouvwa sou nou. Paske ou gen yon mèt. Amèn, alelouya, amèn. Gon men k sou ou, gon so k poze sou ou. Frè m, se sa m pote pou ou maten an, sè m, zanmi m, kolèg de travay mwen, se sa m pote pou ou maten an. Chemen sa a, se ladan l m vle w mache. Nan chemen m ye a, m vle w swiv chemen an. Ou p ap pèdi nan wout la. Ou p ap twouble nan wout la dèske w fè chwa sa a. Ou pa ka pèdi. Zanmi m, silvouplè, swiv Jezi, ou pa ka pèdi. Ou pa ka pèdi, ou pa ka pèdi. Wè nan moman alepòk lè kowona te fèk parèt, si m te pran Bib mwen, m t ap evanjelize, m t ap jwenn anpil moun ki t ap konvèti, pou yo pa t mouri, pou yo te pè, pou yo pa t mouri. Men, èske w panse si w te mouri san Jezi, ki kote w ta pral pase letènite w, ki kote w ta prale? Hein? Avè w m ap pale wi. Hein? M pa di w vin pran Jezi w p ap mouri non, se pa sa m di w non, m di w sa wi. M redi w sa ankò wi. M pa di w vin pran Jezi, ou p ap mouri, ou p ap malad, ou p ap gen anyen non, non se pa sa m di w. Men lè w mouri, ou gen yon nanm ki sove. Yes. Kò sa a se yon anvlòp li ye. Se yon anvlòp li ye. Se menm jan m te mete yon kòb nan yon anvlòp, m bay frè a, epi frè a pran anvlòp la, li ouvri l, li pran kòb la ladan l, epi l jete papye a. Kò sa se yon anvlòp. Men se nanm nan, se lè w mouri. Ki kote w prale, zanmi m? Ki kote w prale, frè m? Asepte Jezi non. Asepte Jezi. Silvouplè, pran Jezi. Ou p ap pèdi nan wout la non zanmi m. Ou p ap pèdi non. Ou p ap pèdi sou wout la non. Si w gen Jezi avè w nan wout la, ou pa ka pèdi non. Si w gen Jezi k ap gide w, ou pa ka pèdi non. Ou gen Jezi k ap mache avè w, ou pa ka pèdi non. Ou gen Jezi k kenbe men w sou wout sa, ou pa ka pèdi, ou pa ka pèdi. E li di ou pa ka jwenn Papa a san w pa pase nan li. Poukisa ou pa fè chemen an, w ap fè tèt di? Hein? Poukisa zanmi m? W ap pran maten an la. Pa gen legliz nan peyi kote m ap viv la. M pa al legliz men chak maten m priye Bondye, m di Bondye ban m direksyon pou m swiv, pou m swiv ou pi plis, pou m kenbe ou. E m mande Senyè a, se li k pou kenbe m, m priye l, m priye l pou sa. Se li k pou kenbe m, pa kite m kenbe l. Paske si m kenbe l, lè m rive pi devan, wout la nwa. M pa wè devan, m pa wè dèyè, m ka lage l, men si se li k kenbe m, li kenbe m jiska la pòt di syèl. Yes. Yes. E ou menm frè m, e ou menm zanmi m, e ou menm? Kisa w fè? Ou gen Jezi nan lavi w? Èske w gen Jezi nan lavi w deja? Chèche yon sèvitè bò lakay ou. Yon moun ou wè ki sou legliz, ki sou Bondye. Fè l priye pou ou non. Depi w wè lavi l kòrèk avèk Bondye, fè l priye pou ou. Epi chèche yon legliz pou w mache pou w adore. Si tout fwa kote w ta ye a, pa gen legliz ki pre w, ou pa gen yon pastè, ou pa gen yon dyak, ou pa gen yon evanjelis, ou pa gen yon pre, ou pa gen yon manm legliz, yon dam misyonè ki ta bò lakay ou, mèt se yon frè, depi w wè l, depi w konnen lavi l kòrèk ak Bondye, fè l priye avè w, tande. Epi chèche wout legliz, sèvi Bondye. Swiv Senyè, ou pa ka pèdi. Mwen k di w sa, ou pa ka pèdi. Se yon jèn gason k ap pale avè w la, ou pa ka pèdi nan wout la. E ou p ap echwe nan wout la. Silvouplè, swiv Jezi. Jezi se chemen e lavi k p ap janm fini an. E lè w ale nan Matye 7 vèsè 13. Li di w konsa ke moun minim, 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 minim moun k ap pase nan pòt jis la. On ti kras li gen nan moun k ap pase nan pòt jis la. Men pòt laj la, pòt laj la, anpil moun, anpil moun k ap pase ladan. Kisa w konnen pòt laj la ye? Silvouplè frè m ak sè m yo. Pòt lanfè a wi pòt laj la. Pòt jis la, se pòt paradi an wi. Pa gen anpil moun ladan l. Pa gen anpil moun k ap pase ladan l. Men nan pòt ki pi laj la, se ladan pil moun ap pase pil pa pil, pil pa pil, pil pa pil. Men pòt ki etwat la, pa gen anpil moun. Nan pòt jis la, pa gen anpil moun. Pa gen anpil moun k ap pase ladan l. Pa gen yon ti mini, mini. Mwen menm, mwen m vle pase nan pòt jis la. Yes. Mwen menm, mwen menm, fò m ap pase nan pòt jis la. Se pou m pase nan pòt jis la. O non de Jezi de Nazarèt. Se pou Bondye ban m viktwa. Se pou m mache nan pòt jis la. Se pou m mache ladan. Se pou m pase ladan. Nan pòt jis la. Ladan m ap antre. O non de Jezi de Nazarèt. E ou menm? E zanmi w nan? Ki kote ou vle l pase? Nan pòt, nan pòt, nan pòt, nan pòt, nan pòt, nan pòt ki byen laj la? Pòt ki byen laj la pa bon pou ou non. Li pa bon, li pa bon pou ou non. Nanm ou p ap sove non. Si w pase nan pòt laj la, nan lanfè tou dwat wi. Pòt jis la pou w pran wi. Se la ou pral chita menm kote ak zanj yo. Frè m ak sè m yo, maten an se ti konsèy sa m te pote pou nou. Chèche jwenn a Jezi, tande. Lavi w pa ka pase mal. Dèske w fè chwa Jezi, ou pa ka echwe. Dèske w fè chwa Jezi, ou pa ka pran echèk. Paske Jezi avè w sou wout la, l ap mennen w, l ap gide w. Se li menm ki tout ou. Si w mouri san Jezi, ou pa gen sove. Si w mouri san Mèt la, haa, pa gen sove pou ou non zanmi m. Zanmi m dan le Senyè, swiv Jezi. Mande l direksyon pou swiv li nan wout la, pou pase nan chemen an, pou swiv li nan chemen an, chemen lavi ki pap janm fini an, pou swiv li ladan l, e konsa ou va wè kòman lavi ou prale atravè ou menm. Pral gen manbo, pral gen malfektè, pral gen ongan, pral gen tout move je nan zòn nan ki pral asepte le Senyè Jezi pa akoz de ou menm jan l wè w ap swiv Jezi. Paske jan w ap swiv sou li a, li fè enpak sou li. Paske ou se yon limyè ki briye zòn nan, ou se yon limyè ki klere tout kote ou pase. Se sa m pote pou ou maten an. Swiv Jezi, ke ou pa ka pèdi nan wout la. Ke lapè e la gras de Dye avèk ou. Rete avèk Jezi, ke gras Bondye beni nou. Amèn.